pale de ki mizik pou mete sou videyo YouTube ou pou evite copyright. Si w pa konn sa copyright la, copyright se lè w mete yon mizik yon atis, epi tou ou wè YouTube tag li, tag atis lan, non atis lan, tit mizik lan anba videyo w la. Sa vle di lè w mete mizik atis lan, sa vle di tout revni videyo w la jenere, ta e tout view ou fè, tout piblisite k pase sou videyo w la, tout kòb sa yo pral jwenn atis lan, mèt mizik lan. Ou konprann? Oswa e mezon disk ki pwodui mizik lan. Ou konprann? Antouka, youn lan kòb ou pral fè yo, depi w itilize yon mizik ki pa pou ou, yon mizik atis, pap vin pou ou. Ou konprann? So, YouTube gen yon library, Facebook gen yon library tou. Lè m di library, yon bibliyotèk mizik ke w ka itilize, e ke w ka itilize pou, talè, talè, m gen yon apèl. So, YouTube gen yon library ke w ka itilize pou w mete mizik ou yo sou, pou mete mizik sa yo sou videyo w la, so pou evite ke tout revni w ap fè al jwenn yon lòt kreyatè, sa vle di moun ki pwodui mizik la. So, gen mizik ki free ke w ka itilize e lan videyo sou YouTube, sou Facebook, e pou ka fè videyo yo pa mete mizik ki pa pou ou lan videyo yo. Ok, nou prale, nou pral fè sa. Premyèman, n ap ouvè navigatè a. Ok, n ap fèmen sa, n ap fèmen sa tou, n ap fèmen sa, n ap fèmen sa, sa n ap fè, nou pral ouvè yon paj blanch. Nou pral ouvè yon paj blanch. Mwen gen kèk moun k ap ekri m la. N ap moute sou YouTube. Non, n ap moute sou Google. Ok, so n ap moute sou Google. N ap moute sou Google. N ap moute sou Google. Sa w ap, premyèman, sa w ap tape, w ap tape YouTube Music Library. So, sa se yon bibliyotèk YouTube konstwi menm pou ka itilize mizik free. Ok, pou ka pran mizik sa ou mete nan videyo, ou p ap janm gen pwoblèm. 1 an, 2 zan ap pase, ou p ap janm gen pwoblèm. Lè w itilize yon mizik yon atis, ou wè yo pa di w anyen, pa enkyete w, y ap vin sou ou nan 2, 3 jou, oswa 6 mwa. Sa depan. Sa depan depi atis lan wè se mizik li w ap itilize nan videyo la, ou pral gen pwoblèm cheri. Ou pral gen pwoblèm. So sa e channel mwen an. Jan pou twouve lis mizik ke w ka itilize sou YouTube oubyen sou Facebook lan. Ou pral sou Google, w ap tape YouTube Music Library, w ap klike sou dezyèm lyen an, ok? Sa, men dezyèm lyen an se youtube.com/audiolibrary. W ap klike sou li, epi tou la w ap rive, w ap jwenn yon library, yon bibliyotèk, yon bibliyotèk mizik. Mwen gen kèk moun k ap ekri m la. Yon bibliyotèk mizik ke w ap ka itilize e lan videyo yo pou pa gen pwoblèm copyright. So, ou ka pèdi tan w, ou ka pèdi tan w, ou ka pèdi tan w, ou fè yon videyo 30 minit epi videyo a gate paske w te itilize yon mizik ki pa pou ou lan videyo a. So, sa rive yon reyalizatè ayisyen, yon jounalis tou, li gen emisyon, m pa sonje non, li gen emisyon an Ayiti trè popilè. Li fè yon film, li fè yon film ke l envesti anpil ladan l. Men malerezman, li itilize mizik ki pa pou li, li mete l sou YouTube. M si ke tout revni ki jenere pa film sa pa vin pou li. Poukisa? Paske li itilize mizik ki pa pou li nan film nan. Ou konprann? So, li gen copyright. Sa pou l ta fè, se retire film nan, modifye film nan, retire mizik ki pa pou yo, ajoute lòt mizik, epi re-upload film nan ankò sou YouTube si w ta bezwen fè kòb avè l. Ok, so m pa sonje non jounalis lan, li trè popilè an Ayiti, m pa sonje non. Ok, so sa e library an, sa ou ka jwenn mizik sou diferan jan. Ok, ou ka jwenn mizik sou diferan jan, elektwonik, bagay sa yo, diferan jan. Si m ap chèche jan tankou rap, klasik, m ap jwenn mizik, ok. So sa pou fè, depi w renmen mizik lan, ou just koute mizik lan. Pa egzanp, ann koute mizik sa. Ok, sa pou fè, depi w annik fin koute mizik lan, ou just telechaje l, ou klike sou telechaje pou telechaje l. M pa klike paske m pa bezwen l, m pa telechaje. So, pou jwenn mizik lan trè fasil, m ap raple nou ankò, ou pral sou YouTube, w ap tape YouTube e Music Library, w ap klike sou dezyèm lyen an, w ap jwenn li, epi w ap telechaje l. Se 3 etap sa yo pou jwenn mizik pou mete sou videyo YouTube ou oswa videyo sou Facebook ou. Si w pa fè sa, ou pral gen gwo pwoblèm. Ou pral gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou pral genyen? E ki pwoblèm ou pral genyen? Se ke YouTube pral pran tout kòb w ap fè, Facebook ap pran tout kòb w ap fè sou videyo lan, l ap distribiye l bay mèt atis lan oswa bay bwat ki te pwodui mizik lan. Ou konprann? So, moun ki gen dwa sou mizik lan. Ou konprann? Sa se lwa amerikèn ki rele copyright. So, ou pa ka itilize bagay ki pa pou ou lan videyo. Oswa fò gon otorizasyon espesyal. Men sa m ta konseye w pa itilize mizik atis sou videyo. So, sa ap fè w pèdi tan, l ap fè w pèdi lajan. Se te Dr. Dread avè w. Epi, n ap retwouve nou yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. So, nou gen kèk moun k ap rele nou la, kèk biznis pou n regle la. E n ap pale yon lòt fwa. Tchaw, tchaw, bye bye.